Monchè, oh, moun yo fòkè wi men. Gad sa w lage sou nèt la men. Ok, e si m ta pase la konsa, bon. Sa bon. Sa bon, sa bon. Oh, Deyou, kousa fè bagay yo? Ah, sa gen la bon. Chita non. Kousa fè bagay yo, Neyou? Ah, sa w ye la? Neyou, ou konnen nou gen yon misyon pou nou ranpli, pa vre? M konn sa. M rete, m rete konsa m pa janm wè w. M la men ou pa vrèman konn sa m ap jere tou. Pa bliye gen bagay fòk mwen chèche fè yo avèk pwòp volonte pa m tou. M pa ka senp rete sou sa w di m nan pou m ap tann. M pa kapab. Men Neyou, ou gen telefòn, menm yon kòl ou pa ban m? Telefòn mwen pa vrèman disponib moman yo. Paske m gen anpil bagay m ap jere. Telefòn ou pa ka pa disponib Neyou. Paske se yon bagay ki enpòtan n ap jere. M konn sa. Men nou pa janm wè w. Nou pa gen kontwòl ou, tout kote nou konn wè w, nou pase, nou pa janm wè w. Sa k pase? Pa bliye se, m pa oblije rete kote nou konn wè m sèlman. Men ou konnen fòk nou gen kontwòl ou. Ok, but si se yon bagay nou gen pou nou di m, m prefere nou pale de sa pito. Ok, Neyou. M kwè ke apre tout sa nou fè, tout plan nou fè, anyen pa janm mache. Mwen te vin panse yon lòt jan, m te gentan diskite sa ansanm avèk Djoulie, e ou menm m pa t ko wè pou m te diskite sa ansanm avè w. Sa m panse Neyou, mwen te vle ke w al pale ansanm avèk Jeff. Lè m di w al pale ansanm avèk Jeff la. Avan ke ou bay Neyou lòt misyon sa, fòk ou asire w ke w ap jwenn Neyou nan tout sa w bezwen yo. Fòk ou p ap jwenn ratman de prezans li. Ou di yon gwo bagay la wi. Gen anpil bagay la nou bezwen fè, nou pa ka jwenn Neyou. Kounya la Neyou, desizyon nan men w aprè m fin ba w plan sa, ou menm ki konnen èske w ap toujou la ou p ap bay pyès ratman pou m ba w plan sa. Ou konn sa k fè m p ap ka bay Djoulie l paske plan sa m ap voye w fè a, moun nan konnen Djoulie trè byen e ou menm li pa janm wè ansanm avè w. Ok. Plan sa m ap voye w fè a Neyou. W ap mete fanm nan fanm ou e fòk ou soti avèk bon rezilta. Ki plan li ye? Ok. Aprè tout sa nou fè pou m jwenn Jeff, m pa janm ka jwenn Jeff. E m vin met nan tèt mwen, si gen pou pèdi, m ap pèdi, lòt demwazèl la ap pèdi. Sa w deside fè? Wi, pè, bon, m pati la, 2 jou deyò sa wè la, kòman kay lan ye la? M vin la m pa wè Jeff. E Jeff toujou ap pwomennen. Jeff pa ka fè bagay yo konsa non pè. Galo. Ay se ou aprè depi ou wè m te deplase la, kay la e sou kont ou l ye. Galo, ban m di w. Ou pa pran tan ou pou chita, hein? Gade sa k pase avan. Ey, ey, pè, se ou ki la, se ou k pou di m sa k pase. M chita la, pandan m chita, epi m voye, m rele Jeff anndan kay la, m pa jwenn Jeff. Lè m rele atè plat, atè plat vin jwenn mwen. Lè m mande atè plat pou Jeff, atè plat di, depi lè w fin fè diskisyon avèk Jeff la, Jeff pati kite kay la. Kòm pati kite, Jeff fou! Jeff fou! Lè m di atè plat, mache al chèche prens la pou mwen, mache al chèche Jeff, m voye atè plat, e pa pou dat mwen menm ki pran baryè a m ouvri, m jwenn Jeff kanpe anba avè atè plat. Mesye, men Jeff se pou gon w kay. Se ou k fè sa wi. Mwen vle pou al konvenk Jeff. Nan ki sans? Mande l renmen pou renmen ansanm avè l, ou pa konn kòman yon fi konvenk yon gason? Ya, m konn sa, m konn sa. Ok. Ebyen, se fason sa ou pral wè, ou pral konvenk Jeff. Epi, aprè tout bagay fin ranje, m kwè ke m ka jwenn Jeff. M t ap kontan. Plan sa ou pa l pi bon. Pa gen bagay damou non. Ki bagay damou sa? Sa m ta di nou paske. M ka damou l pou pafwa n ka rejwenn li, men ki bagay damou sa? Ou asepte pou al fè plan sa m di w la. E pa vre? Kòmanse depi jodi a? Kòmanse depi jodi a, ok. Pinga ou konnen plan sa w ap kòmanse l epi w p ap fini l non. Pa gen sa. Paske mwen m pa janm ka wè w Neyou. M la. Ou la? Julie, ou tande? Ya, m tande. Sèlman Neyou, pa fè m nan di ansanm avè w. Non. Ou deja gen kòb nan men w, ou poko travay pou kòb la. Kòb sa tou, kòb sa gentan fini. M ap oblije fè lòt plonbye apre sa. Si gen yon bagay pou fè, ou sipoze met sou kòb la. Fè travay ou byen. Pase travay sa fè m pase twòp mizè. Non, si Depi w fè travay ou. Si se pou kòb w ap pale, w pa bezwen enkyete w pou kòb. Depi l fè travay li, l ap jwenn kòb Julie, men tout tan ou pa fè travay ou, ou p ap jwenn kòb. Men èske Jeff sa pa konn tande pale de mwen? Li pa rekonèt ou, e l pako janm wè m ansanm avè w. Li rekonèt Julie, li fè kwazman a Julie deja, pale ansanm avèk Julie, men ou menm, li pako janm wè w, m pa kwè Jeff konnen ou se zanmi m. Pa gen pwoblèm, m ap rive sou li. M ta swete m al chita anba pou m wè l ap pase. M pa konnen, m ap kanpe anba. Sèlman Neyou, pa vin di m ke ou manke bon. Mete fanm nan fanm ou pou jere sa. M ap jere sa. Antouka, vin al non, pase solèy la kòmanse twò cho. Deja sou travay mwen, vin ale, m ap desann anba m wè. Ebyen ok, m ap tou desann. Hein ou pa ka gon timoun. Se vre ke nan relasyon li, nan relasyon timoun nan, ou pa dwe mete vye kach kouch nan wout la pou anpeche relasyon an. Enben se sa menm wi. Hein se sa menm ki pouse Jeff a leksè, pou wè Jeff ap kanpe nan lari, Jeff pou kounya Jeff vin tounen vye Aladin. Hein? Ah kounya la pou map fè byen pou yon timoun, pou timoun nan paske se de mal li ye. De mal. Oh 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 non kote ah pou timoun nan ap kanpe nan lari, l ap gen move renome nan mitan sosyete a, pou wè Jeff ap kanpe devan baryè moun. E si yo di bare vòlè? Hein? Map tann Jeff e mwen menm pou m pale avèk li, sa l vle a pou m kite l fè. E pi devan, lè 4 mare 14 pou l pa di se mwen menm, paske m te pale avèk li, li pa tande m. M ap kite l fè sa l ap fè. Mwen Kalo, ban m di w. 4 la gentan mare 14. Paske, chemen Jeff pran la, se vre Jeff granmoun, ou dwe bay Jeff posiblite pou l viv avè w. Men, se sa. Ou fè pitit fi l pa bon, ou fè pitit gason l pa bon. Enben, ou papa w tou pa bon, ou papa w tou pa bon, fò w wè sa. Hein? Atè plat. Men sa. E, ou pap menm bezwen sòti avè m. M kwè ke m di w sa deja. Sa vle di ke sa pè Samuel ap di a avèk pawòl papa m. M pa kwè ke sa ou ka tèlman ba w pwoblèm pou w di bon e tout kote m ap fè l la. Otrefwa w te ka fè l, men kounye a m di w sa ou lib, mwen menm mwen lib tou pou m sòti lè m vle. Non men, imajine w, nenpòt sa t rive w la yo menm w al poze kesyon, paske yo konnen se mwen menm ki ka di kòb. Men, atè plat, m kwè ke tou dènyèman m te di w sa, lè w te fèk jwenn mwen m di w konsa ke ou pa bezwen enkyete w pou mwen menm. Mwen menm agrè tout mwen lè w sòti a bon ou sòti tou. Jan papa w ap fè l la mwen oblije soti paske li toujou di nenpòt sa t rive m e mwen l ap fè veye kòd kase a. M ka konprann sa. Jan w di la se travay ou, se sa ap toujou vle ou menm. Ay se travay w ap fè w ap toujou sansib pou mwen men pa tèlman bay tèt ou pwoblèm ok. Wi mwen sa m konprann wi men travay la fò m fè l. Pa gen pwoblèm. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Jeff? Wi, salut. Kòman w ye? Mwen trè byen. Sekirite? Wi. Ok, non pa m se Neyou. Anchante Neyou, kòman ou deja konnen m se Jeff? Ya, m konn non sa a tou. Se vre? Wi. Sa fè lontan m ap pase, m ap wè w nan zòn nan, men m te bezwen fè yon ti pale avè w, se pa dat m potko janm jwenn opòtinite. Atè plat? Bon, m pap ka pran anpil tan non, paske... Non, pa gen pwoblèm. Nou ka toujou fè yon ti pale, apre sa n ap pran yon randevou pou n ka re rankontre. Si sa pap deranje w. Bon, sa pral depan de sa nou pral diskite a la. Ou konprann? Èske nou ka fè yon ti chita? Paske pye m ap fè m mal la. Pa gen pwoblèm non. Ou ka chita. Ok. Eskize m mesye. Jan m di w la, mwen menm, m ap tann Jeff vini, m ap pale avèk li, sa l vle a, m ap kite l fè. Ayè, lè bagay yo dwòl, kòm ou menm la, m wè se a Jeff ou kanpe. Mwen menm, m pou kò m. M pa gen pwoblèm, m ap tann Jeff vini, m ap pale avè l. Sa l vle a, m ap kite l fè. E, se avè l ou kanpe. Lè bagay yo pa bon, kounye a w a di, o wi, Kalo, kounye a m pa te di non. M pa te di. Pa gen pwoblèm. E jan nou mal leve timoun yo wi. Nou mal leve timoun yo, nou ba yo move levasyon. Bon, e. Wi, jan m te di w la. E, an pasan, kòman moun nan ka wè w? Kòman fanmi w ye? Bon, gras a Dye m kapab di tout moun anfòm. Tout moun anfòm e. E fanmi pa w yo? Fanmi m yo anfòm, tout moun byen. Dakò. Ou konnen, ou konnen, yon bagay m te anvi di w depi semèn pase, m pa ka di depi semèn pase paske sa gen yon bon ti tan depi lè m konnen m ap pran nan zòn nan. Men m te twouve sa yon ti jan, m te twouve m yon ti jan jennen pou m di w sa. Bon, m ka konprann sa, m se yon moun ki trè laj. Ou ka diskite nenpòt bagay avè m, e m pa gen okenn pwoblèm. Ok. Ou konnen m ta renmen zanmi w. Si mwen menm avèk ou ta zanmi, m konnen t ap fè m byen anpil. Bon. Pou m alèz avèk ou e Neyou, nèspa? Bon, Neyou, pou m alèz avè w, m pa yon moun ki sòti nenpòt jan, ou konprann? E zanmi yon moun, m kwè ke moun sa m chwazi zanmi m nan, li pral soufri akoz de amitye m ka atache jan pou l atache a. Rezon, e ou ka remake sa, m pa yon moun ki sòti pou kont mwen. Ou malad nan je madanm? Non, sa se fason m gade. Konsa, paske m wè l gade m souvan. M ka toujou gade w si w se si w se sekirite zanmi m, w ap ka w ap ka zanmi m tou. Alèz atè plat, ok? Ok. Ok, se jan m te di w la e ou ka remake m pa yon moun ki sòti pou kont mwen. M toujou akonpanye e e tou m al chwazi zanmi yon moun. Menm lakay ou moun nan pa gen m ka di w privilèj pou l ale, l ap manke bèl. M pap gen pwoblèm, menm si m pa ka al lakay ou, menm si se nan zòn lakay ou, si sa pap deranje w, m ka kanpe lè m anvi wè w, m al nan zòn lakay ou avè w, ok, tout bon. Oh Neyou, anvi wè. Ah wi. Bon, la a, m ta vle ke ou plis santre kesyon de zanmi w ap pale a la tou. Non, men se sou li m santre, si w se zanmi m, nòmal m ka anvi wè w. Men m swete ke fòk avèk yon limit. Ou ka konprann sa? M pap gen pwoblèm. M pap gen pwoblèm. E poukisa w oblije ap pale de pou m santre sou amitye pou m. Non, ou konnen ke gen moun ki anplwaye tèm zanmi an, bon, gen ki swa bay zanmi santimantal, wala, zanmi. Sa te ka rive tou. E sa pa ka osi fasil. E jan m di w la, sitou moun lakay mwen. Sa moun lakay ou di w? Bon, jan ke. Pa bliye, m pa gen pwoblèm ak moun lakay ou. M pa gen pwoblèm ak moun lakay ou, donk ou ka zanmi m m pa chwazi al lakay ou, m kanpe. Fini wi, e m gen yon lè devan m. Bonè konsa. Se sa m sot di w la la, se sa m te toujou di w, li pa osi fasil pou m pran tout gade w. E jodi la Neyou m pa konnen, m ka toujou wè pou m pale e. M gentan tris wi. Serye. M prale paske m. Ok bon m pran ti a touswit m ka leve tou aprè sa. Pa gen okenn pwoblèm e ka toujou ka toujou wè. Ey kilè kilè w panse nou ka wè ankò? M pa ka ba w m pa ka ba w jodi sa. Mache wi. Lè san lè a rive, fòk n ale. Jeff! Kosa w ta prale? Wi. Sa gen la? Ok. Ou serye? Mesye! Hey, gade sa Jeff fè m. Men sa m ap di Nia wi, kounya pandan m vini pou m al padone Jeff, kounya gade kisa m wè. Wè, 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 gad kòman Jeff anbrase avèk demwazèl la. M p ap kite Jeff wè m non. An verite m p ap kite Jeff wè m. Gad ale Jeff mesye. Mwen menm pou Jeff fè yon bagay konsa. Gade m santi m ta vide Jeff atè. Mesye, ou wè gason, se sa m ap di Nia wi. M di Nia konsa, m di Nia jan Jeff ap fè m nan la mwen menm. M pa santi m ka rete avèk Jeff mwen menm. Kounya gade kòman Jeff kanpe l ap anbrase avèk yon fi. Mwen k konn sa m pa wè pou li. M ap pran l wi, file m ap file l. Sa k pase w move konsa? Ou ka imajine w Nia, si tout bagay sa yo pase la se ou menm ki koz. De kisa w vle pale menm la Nini? Imajine w byen, m ale pou m al padone Jeff, lè m rive, m jwenn Jeff avèk fanm li. Oh oh, kòman Jeff avèk fanm li an? M wè Jeff kanpe avèk fanm li l ap pale kot sa w pa ka konprann nan Nia. Ou menm ki mete m nan tout bagay sa yo, m te di w fini avèk bagay Jeff la. Non pa kouri di bagay yo konsa. Fò w pran san w tou wi Nini, ban m di w. Dayè w konnen Jeff se youn nan moun ki gen plis lajan sou nan bouk la. Sa ka rive yon moun adrese Jeff, li gen dwa bezwen kèk enfòmasyon oubyen kèk lajan nan men. Pa fè m sa Nia, e pa pran m pou egare. Ki jan w pare toujou yon moun kanpe avèk moun nan kounya pou w ap di m se yon bagay pou l ap mande. Bon bagay la, Nia m wè avèk de grenn je m kounya la w ap defann Jeff tou. Ah Nini, bagay sa m poko ka fin kwè ladann avèk 100%. Paske ou vin ban m vèsyon pa w la, fòk mwen jwenn Jeff. Paske jan Jeff ap fè pil sakrifis sa yo, m pa kwè se yon bagay konsa l t ap remèt mwen. Sakrifis? Sa Nia bay? Ban m di w yon bagay Nia, pafwa moun nan konn mete l ap fè sakrifis, se pou l ka fè sa l bezwen fè a wi. M wè ou tèlman gon kwayans nan Jeff, se mwen ki fè w konn Jeff wi Nia. Waw Nini, se mwen k pou di w, paske jan Jeff chita l pale avè m, m pa mete nan tèt mwen Jeff ap fè yon bagay konsa vre. Ebyen Nia se premye fwa ou wè moun ap fè sanblan, Jeff son sanblan lap fè Nia. Kèt. Nini, franchman, mwen m poko janm ka fin konprann sa w ap di m nan la. Epi tou Nini, si Jeff ta oze l fè m yon bagay konsa, se mwen ki ta pral pran wont. Paske Jeff bouke pale avè m pou m pale avè w. Men tout jan m ap eseye, m pa t ap janm kwè pou Jeff ta arive fè m yon bagay konsa. Ebyen si se pou sa Nia w deja wont paske sa w wè m ap di w la m sot viv li avèk 2 grenn je m Nia mwen franchman m santi m gen pwoblèm avèk bagay Jeff sa se ou menm ki mete m nan bagay sa depi lòtrejou Nia m te gentan di w mwen fini avèk bagay Jeff sa paske m santi m santi m bouke.